Bon, se tout bon vre. Sa vle di, non sèlman yo mete m deyò pou ti gason an, li menm kounye a l pran plezi l nan plen lòt fanm nan lari an. Bebeto! Baby, sa k pase? M tande w pale anpil. Bebe, sa k pase? Silteplè, ou ka eksplike m sa? Kisa? Kisa l ap di konsa? Sa! Ou ka eksplike m? Ban m di w yon bagay. Manmi mete m deyò lakay la pou kiyès? Pou ou menm. Kounye a w pran plezi w plen fanm. On ekip foutbòl ou pral fè plen fanm nan lari an epi mwen, poukisa w pran m la? Ou kwè ou byen li sa w. Kòman si m byen li sa m wè a? M pa konn li? Poukisa w fè pale w anpil sa yo? Epi se dan w ap griyen yo a vre? Lage m! Sa w gen la? Kòman sa m gen ou pa wè sa? Ban mwen. Vin gade. Kisa m pral gade a? Kisa m pral gade a? Kisa l ye? Kisa m pral gade a? Lage m pa bezwen pale avè w. Si se pou konsa m vle m mèt retounen lakay mwen, m p ap rete la mwen. Lage m ale. Mèt, e w ap dòmi? Ebyen, di m si se ou k patwon la kounye a? Si w te konn sa w fè m la a. Kòman patwon? Si m ap fè kalite travay la, m fin fè travay, m ka kontinye la, e fatige m fatige, m ka fè yon ti kapicha. Trankil. Lage men m pa prele. Kisa m pral tande? M pa pale avè w ankò, m pa bezwen tande anyen. Kisa w pral montre m nan? Kisa? Gade, gade. Non kiyès ou ye la? E pa non David ou ye? Wi, David. Ebyen m pa di w m ta pral kote l maten an? Se li menm k ap eksplike m yon tifi, m pa konnen, li nan yon relasyon avè l ki ekri l. Men l te gen pou l ekri sou telefòn ou? Li voye mesaj ou. Non, sou telefòn ou te gen pou l ekri pou sa yo ban mwen pou m ka wè yo. Pou ka wè. Men ki relasyon ou gen antre ou menm avèk fi sa? Non, e pa sa, e pa sa, m pa menm gade kiyès la. Ou pa t gen, li pa gen dwa voye mesaj sou telefòn ou. Men ou menm tou ou pa t ka gade kiyès ki voye mesaj la? Sa pa t enterese m non. E ri m santi m ta ri. E ou ta ri? Wi. Ah, w ap fè kòlè, ou pa menm konn kiyès ki voye mesaj la ban mwen epi w ap fè diskisyon sa yo. Trankil ou tande tifi. Poze w. Fè vye jalouzi. Mèson, m wè danje nan kay sa. Kòman w wè danje a? Esplike m pi fin, m tande w wè danje. Kòman danje a? Bon, ou pa wè ti patnè ki te vin la? Se li madanm nan bay regle tout sa w gen pou te regle yo. Ah non! M pale a madam nan deja. Madam nan di m se yon sèvis ti jennonm nan te vin rann li la. M wè madanm nan ba ti gason sa yon atansyon ki trè pwofon. E jan m wè madanm nan ap gade ti gason an, m pa kwè li pa damou. Avan tou menm, an respè pou ou, kòman w fè wè nan bagay sa? Ki enterè w ap chache nan bagay sa? Ki fè w wè madam nan gentan damou ti bòdè a? Ah men son ou konnen m pa sou fè renmen. M pa bezwen gen anyen nan tèt. Ou pa sou fè renmen. Epi m p ap ba w manti. Wè depi lè ou wè m, m wè w vin la, m wè w m p ap ba w manti mwen m pa gen chans m pa pran w non. M kwè m di w m pa sou fè renmen. Ret trankil tande piti. Kòman w pa sou fè renmen an? Ah pa jwe, m pa fè travay mwen tande paske m gen travay pou m fè. Ah pa pale mèsi m pa jwe. Pale wi. Dam nan vin leve m bay la. Jan m tonbe sou li. Chéri. Bebe. Sa k pase? Eskize m, m fè reyaksyon. M jis pa vle fè. Non, pa okipe w. M swete pwochèn fwa tou, lè w wè yon bagay konsa, byen pran san w avan w reyaji. M pwomèt ou sa p ap rive. Dakò, bebe. Pa gen pwoblèm. Mangali, oh, kòman nou ye? Anfòm. Ah, sa ou menm, kòman ou ye? Ah, ou konnen m la pitit pwoblèm. Mon amour. Chéri. koze a Gina sa pou mwen. Ou pa konnen depi lè Gina te sot lekòl la. E pa t jou sa e pa t lekòl li te ale pou mwen pale avèk jèn fanm nan. Ou pa konnen jèn fanm nan tou bon rad li soti. Kisa? An kounye a la, Gina jèn fanm l ap pran plezi l ou menm w ap bay tèt ou pwoblèm. Ou pa fin granmoun? Ok, kòman w te dòmi? Trè byen cheri, ou menm? M te byen dòmi. Mwen leve rapid wi sèt fwa si. Wi, men bon, m t ap regle kèk bagay la, m t ap aranje kèk bagay. Se pou sa. Ok. E ou pa pral lekòl? Non, te kwè m te di w pa gen klas jodi a. Ah, ok. M te bliye. Ah, pa gen klas jodi a. Epi ou pa t bezwen leve bonè konsa? Non, bon, kòm m pa t ap fè anyen ditou, epi m toujou ap prepare yon ti bagay pou Ah, ok. m ta manje, ou konprann? Dakò. Ok, m la. Dakò. Dakò. Enben pou mwen, ou konn kote l ye? Non, m pa konn kote l ye non, men kay nèg, kay Bebeto pou l ye, ki bò pou l ye ankò? Kay nèg ou l ye. Kay Bebeto, mwen pa konn kot vakabon sa a rete non, vakabon ti chòt sa a. M pa konn kay nèg sa a non mwen. Ou pa konn kay li? Enben oke, pa gen pwoblèm non, m pral tcheke lòt bò a epi sa m jwenn m ap vin di w. Enben oke, pitit mwen, m konte sou ou tande. Pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Pran kouraj. Wouy! Lavi! Ay! Bonswa, kòman ou ye jèn nonm? Oh, bonswa madam. Bèl la pa la, silvouplè? Li la, wi, li la, ou pa manke vin tann li? Mwen tann mwen la, wi, pa rive. Madam. Hey, chéri. Ya. An palan de kòb ou te prete pou bay lekòl jis chanjman kay lan tou, kòman w ap fè ou kontinye travay oubyen kòman w ap fè pou peye moun nan? Jiska prezan m ka di m pa M ap travay men m pa gen yon orè, yo pa t di m men kilè m ap travay oubyen men kilè m pa prale men ou konnen. E responsab la te pran nimewo m, li te di m se li menm k ap avize m lè m ap gen pou m al travay. Ou konprann? Kounye a, m ap mete m disponib tann lè yo rele m epi pou m ka ale. Pase m pase, m di m santi bèl. M kwè konsa y ap pran kòb la ti kras pa ti kras jis m fin peye. Ou konprann? Ok. Ok. Dakò. E manje a kuit? Wi, li bon. Ah, ok. Dakò. Fin prepare w. Dakò. Ok. Kote sa, manman? Kòman w ye menm? M pa janm tande w. Mwen byen cheri, se pa fòt mwen lè w pa tande m nan. M tèlman okipe, m gen anpil bagay m ap regle. Ba yo anpil pou mwen cheri. An ou konnen aktivite mwen ak tout bagay sa yo cheri. Apre sa kòman w ye? M la wi. Kòman sè w lan ye? Li trè byen. Apre sa, sa w fè menm? M la, m di w antre chita, m gen zen pou m ba ou pitit. M ap fè ti chita men m ap rete paske m pase. Tann mwen ba w pran chèz la. Pitit, sa k gen la? E, m mande w kot telefòn ou? Li la. Bebe. Cheri. Kote telefòn ou an? Li la, kote pou ou? Non, m pa bezwen non. Gayou ki di m li ekri w, li wè w pa konekte pou m di w sa pou li. Ah ok, lè m fini. Ah, m a fè l pou n pale. Pa gen pwoblèm. Gen zen pou ou. Ou pa janm pa gen zen pou ban mwen. Di m nan. Defwa nou di m gen zen pou ou, se ke m gen zen pou ou. Di m nan. Ou pap pran anyen, ou pap rete. Non, m pap rete. Pitit. Mwen rankontre yon ti gason, bo ti gason. E vre? Pa di m. Oh oh! On gwo ti gason pou on ti jènjan, ba ti bagay pitit. Ki laj li menm? M konnen w pa janm chache nimewo pou yo. Poukisa e laj li ki enterese w? Paske li ki enterese m fò m konnen, paske m konnen Ebyen m ap ba w laj li. Li ka nan 24, 25 an. Ou menm? Sèl sa m te ka di w, pran anpil prekosyon paske ti blòdè sa yo, yo pwopoze w renmen, yo pini tout sa w genyen yo pou sa. Y al fè w. Ou konn sa m pa renmen avè w? Kisa w pa renmen avè m? E ou t zanmi m, lè m esplike w yon bagay, ou kòmsi w gentan mal fè, kòmsi m pa ka renmen l. Paske w pa janm chèche nimewo pou yo. Kòman, lanmou pa gen bagay sa yo ladan l tande. Sa k pase bebe? Anyen cheri. Wi. Sa k pase? Poukisa w kontan? Non, ou konnen. M pa wè kòman m te ka remèsye w pou tout sa w fè pou mwen. Pa enkyete w. Ou konn poukisa m plis kontan toujou? Non sèlman ke lekòl la kounye a, lè y ap site non moun ki peye yo, non m an premye, e lòt bagay ankò, m kontan chanjman kay nou fè a. Men jiskaprezan manke anpil bagay, m konnen. La w plizoumwen alèz wi. Wè, paske kounye a gen gran espas, tout sa la. Pa fè m sa. Ou konn sa sa m te ka di w? Koute sa m ap di w la byen. Gason kounye a twò engra. Ou wè mwen menm m mete yo sou kote. Sèl sa m te ka di w, chèche nimewo pou yo tande. Aprè sa pou pa vin rele m pou di zanmi sa w te di m nan e te sa wi. Lè sa w konnen m ap vire do m ale. Gade li. Ah non. M pa dakò pou a fè m pou tout bagay sa yo, ok? M di w m rankontre yon bon ti bagay. Nenpòt lè m ap fè w fè konesans. Atansyon sèlman. Mwen menm tou m kontan paske m pa t santi m byen menm. M te santi m koupab nan tout bagay ki t ap pase yo. Erezman nou kòmanse jwenn solisyon. M kontan sa. Ay, ou te di m prèske fini? Wi. Ok. Sa n ap fè? Ebyen, fini. Ban m al. Kot telefòn mwen an? Tande ban m al tcheke. Ok. Atansyon, kòm ou di w p ap rete, m p ap gen bon. Kilè w ap tounen la ankò? Nan semèn k ap vini an m ap pase wè. Bon, pa manke pa bèl papa. W al wè nèg ou. Menm si n ap goumen nou pa ka pa byen cheri. Kote, kot jènjan jenòm isit lan, li pa ouvè baryè pou moun ankò. Ou tande moun nan di w ale pou vin fèmen baryè lè fini oh. Ebyen ok cheri, dakò. Pa antre anndan kay mwen ak gwo bòt sa yo nan pye w. Plen labou w ap antre anndan avè m. Bebe, apiye w frè mwen. Mwen di pou m ale nan travay la kounye a, genlè m ap tou soti. Oh, ou p ap gentan manje, ay manje avan lè fini. Non, m ap tou prepare pou m ale. Lè m vini m a manje paske m pa kwè m ap fè anpil tan. Ebyen dakò. Wi, ban m al prepare. Dakò. Oh, Junior, sa k gen la menm? Poze menm. Ah, nan bank lan m soti la menm, m t al dèyè yon lajan matant mwen te poze wi menm. Bebe? Cheri. M fini wi. Ah, w ap tou ale? Wi, m ap tou soti. Ebyen dakò. Pridan wi. Wi. Fè atansyon nan lari. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Oh, ah, ou pa la valiz? Non, m p ap soti avè li jodi. Ebyen, sa va? Ok. Kounya ou pa al lekòl la ankò, jan w te cho nan kò nou, kounya e la panko frè w. Non, se jis yon favè m ap fè l, li voye lajan an pou m ka fè yon depo pou li. Depo? Wi, wi. Anpil kòb? Bon, li yon bon ti bagay wi, ou konprann. Poukisa n pa fè yon bagay ak kòb sa menm? Ou te ka prete m li pou m fè yon ti biznis epi. Non, m pako ka prete lajan. M pako ka fè anyen avèk lajan paske ou konnen se. M prale menn, nan benefis la, m ta ban ou fè yon ti biznis nan benefis m ap fè a. M t ap ba w yon pousantaj ladan l. Epi avan matant ou vini, m t ap gentan remèt ou tout kòb la. E pa vle m pa vle prete w li non, men ou konnen lè yon moun fè moun konfyans, ou pa dwe abize konfyans li menn. Bonswa. Bonswa. E m ka wè madam Bella, silvouplè? Se kiyès k ap mande pou li? Bebeto. Bebeto. Waw, non sa pa mal menm non. Si se te pou m t ap rele w Bebe. Mwen menm se Stacy. Stacy. Dakò, pa gen pwoblèm. Bebeto, madam. Ou wè, Estifè, m pa gen konfyans nan misye menm menn. Ou wè la, lòt jou lè misye te pase la, li t ap mande lajan pou l t al jwe bolèt la menn. Ou te la. M te gen yon lajan nan pòch mwen jou sa a menn. M ap chèche l m pa jwenn li non lè misye vini la. M chèche lajan m pa jwenn li non. Bon m konnen ou te di misye pa t gen kòb. Jis m pa t vle misye prete misye lajan an menn. Ou te di misye ou pa t gen kòb. M pa t vle misye prete lajan an, m pa fè misye konfyans menm non. Oh Bebeto ou la lontan? M apèn parèt la. Kòman w ye? Kòman w ye ou byen? M anfòm wi. A byen antre non bèbè. Dakò. Antre, wi antre. Dakò. Chita. Di m non, Beto. Kòman w ye Beto? M trè byen. M wè sa, m wè w byen. Wi. Apre sa, kòman moman yo ye, ti sè w lan? Tout bagay anfòm. Ou te aranje tout bagay? Wi, tout bagay aranje. Tout bagay anfòm konsa. M kontan sa. Wi. M te gen kòb la nan pòch mwen men. Lontan la wi. Ah, misye fini. Mesye sa fèt la. Al bay la wi. Bon lajan pèdi wi ou menm. M pa kwè pou kisa manman w te pèdi sa. Sa misye ap di la nèg. On nèg tankou w m ka sou nèg. E pa w fin dejwe nèt menn. On nèg tankou w m ka dejwe nèg. On nèg tankou w on kout wòl la m ap chèche wi nèg. Manman w fin fò w. Waw. Lè l mouri ou pa ka antere l kounya ou pa wont se li menm ki pral antere w ou poko fini nèt menn. Se sa misye ap di la. E ou menm ou anfòm? Bon, mwen trè byen gras a Dye. Sitou ou la, m pi byen toujou. Vrèman? Ahan. Dakò. M wè w jan mare, sa w genyen? Non, m alèz wi. Poukisa w chita la konsa? Paske w t ap chita bò kote m. M alèz. Byen. M chita bò kote w. E ki travay ou gen pou mwen la madam? M poko menm pale avè w se afè travay la nou gentan ap pale. Bon, travay la menm se talè, kòman w sot di? Non, m te di w ki travay ou gen pou mwen. Non, m tande w di madam. Wi. Silvouplè w ka rele m Bella. Ok. Dakò, pa gen pwoblèm. Depi w rele m madam ankò, m ap gen pwoblèm avè w. Nèg tankou m pa ka dejwe nèg, se yon kout wòl la m ap chèche. Enben tèt ou bon konsa epi se pawòl tafya w ap ban yo, kilè w ap chanje menm? Woy! Nèg yo pa bon kou. Nèg yo pa bon kou. E travay la m genyen an pou mwen se yon livrezon ou fè pou mwen. Epi mwen di Mèson, mwen kote mwen k ap travay la, li p ap kapab klase bagay yo pou kont li. Mwen di ban m rele w pou w kapab vini pou w ede l klase bagay yo. Ah ok, dakò. Sa vle di bagay yo gentan la? Non, y ap pote yo. Ah ok. Kot telefòn mwen? Talè la, mwen bon mwen lè a rive, ou konprann? Yo sipoze rele m la pou yo pot bagay yo ban mwen. Ah, pa gen pwoblèm, Aprè sa di m ou pa bwè anyen. Kot Stacy? Wi madam. Kisa w ap bwè pou fè Stacy? Non, m pa vle anyen non. Non, ou pa bezwen okipe w. M te apèn bwè yon bagay pandan m ap vin la. Manje, fwi, ou pa vle anyen? Non, non, m alèz, ou pa bezwen enkyete w. Ok, Stacy. Dakò? M alèz. Li pa vle anyen. Ok. Aprè sa di m non. Non, byen, alèz. Bon, sonje m di w pou w rele m madam. Wi, pa gen pwoblèm, Bella. Aay, mesye mwen tap di sa la, bezwen ti kòb prete pou m al Chili. Eee, misye jete kòb mwen an. Non, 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 patwon, pa fè m sa. Non, mesye m bezwen ti kòb prete pou m al Chili. Lè m rive, m ap pote. Ou pa tande misye menn. Ebyen, w ap prete misye lajan. M ta gen kòb mwen, m ta pito boule l. Se kòman pou boule l la? Pou m al Chili. Lè m rive Chili, m ap voye l ba w, wi. M ap voye l ba w. E ou ki di sa? Donk konnen fòk ou ale. Paske se bon pawòl m ap di w. Epi w fin fou menn, kòm se pawòl tafya w ap ban m, kiyès ki pral prete w lajan sa menn? Aprè sa, ou anfòm, chèn. Kiyès k achte chèn sa pou ou? Non, se yon kado wi, yo te fè m. Yon kado? Wi, lontan sa. Èske si mwen m fè w kado yon bagay, w ap mete l tou? Wi, pa gen pwoblèm. Souvan? Wi. Ok. M renmen mete bagay yo fè m kado. Paske ou konnen, lè yon moun fè w kado yon bagay ou mete l, ou kwè ou fè moun nan plezi. A wi, se sa. Wi. Kiyès ki pral prete w lajan sa? Ah bon mesye, m ap pale avèk misye pou prete m lajan men baz mwen. Kòm se pawòl tafya w ap ban m, e si w sou mwen m deplase tande nèg. Waw! Mwen prale. Mwen pa prete m. Waw! Waw! Mesye m pa sou vre! Se kontwòl tèt mwen m ap jere. Men sa pou m fè. Si nèg yo ale m pa gen kòb. Rès kòb la prèske vini wi. An men m ale. Men m ale. Madam m wè moun yo pran tan wi la. Bon, ban m fè yon mesaj ba yo paske yo ta sipoze gentan pote l ban mwen deja. Ah ok. Ou konprann? Bonsoir, se madam Bella wi. M ap ret tann nou, m wè nou pa janm vini avèk bagay yo pou mwen. Kisa k pase? Wi, men yo tou antre, y ap reponn mwen la wi. Mwen pran mesaj. Dakò. Bonswa madam Bella. Kontrè m ta pral ekri w la kounya menm pou m te avize w paske gen machin nou t ap fè livrezon pou ou a li an pàn la aktyèlman la nou p ap kapab fè livrezon an pou ou jodi a se plis demen n ap fè l. Sa vle di w ap pran yon ti pasyans pou nou pou nou kapab fè livrezon an pou ou demen si Dye vle epi tout lòt bagay mache byen ok. Bon, pa gen pwoblèm. M fè w vin la pou granmesi. Non men, pa enkyete w, se pa ou ki te vle sa. Se yon ensidan kanmenm. Pa gen pwoblèm. Èske demen si Dye vle si yo vin avèk yon bèt rele w ap vini? Wi, pa gen pwoblèm. M ap toujou disponib. Kèlkeswa lè ou bezwen mwen, w ap rele m. W ap toujou disponib? Wi. Pou nenpòt sèvis ou bezwen? Wi, pa gen pwoblèm. Wi. Chèf mwen genlè detache kache pou mwen silvouplè. Ou genlè pè mwen, m mèt kache. Pa gen pwoblèm. Li kase genlè, ti bagay la kase? Non. Si li kase ou mèt kite. Ou mèt retire l ba l. Genlè pa, ah, genlè bagay sa yo ki kase. Ok. E aprè sa ou pa konn sòti? Non, pa souvan, tankou si m gen yon bagay m pral fè, swa m pral kote yon zanmi, konsa men m pa yon moun ki renmen sòti. Non, pa twò. E si nou ta fè yon ti sòti, m ta renmen nou fè yon ti sòti. Paske mwen m pa vrèman sòti. Si e pa fè biznis mwen m al regle. Ok. Si nou ta vin fè yon ti sòti. Pa gen pwoblèm. Ok, nenpòt lè? Wi. Wikenn nan bon pou? Wi, pa gen pwoblèm. Ok. Wi. Byen ok. Mèsi dèske ou vini men e pa fòt mwen, mwen yo p ap fè bagay la ankò. Non, pa enkyete w. Dakò. Dakò. Ebyen, m prale, madanm. Ou prale? Wi. Ou prale deja, ou pa ka fè yon ti rete plis? Non, men kòm ou p ap fè, bagay yo p ap vini. E kèlkeswa lè ou vini, ou ka rele m epi pou m ede w, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Ebyen, w a ekri m pou w ka planifye kilè e w ap ka sòti an. Dakò, pa gen pwoblèm. Mwen m disponib pou kèlkeswa lè ou ta vle a. Dakò, m pa bezwen mete w deyò? Non, pa enkyete w, m prale. Dakò. Dakò. Ok. Bye, bye. Bye bye. Dakò. Ok. Waw. M pa ka konprann sa k ap pase m la. Bondye, m tankou yon adolesan wi. k pase? Kòman w ye? Oh, ou pa konnen m t al travay, bebe? Wi, m konnen travay ou t al travay, men kilè l ye la? Kòman sa? Sa vle ou pa rele m, ou pa ekri m, mwen menm m ap plede fè tèt cho lakay la paske yon bagay ou fè nan lari a epi ou menm kisa w ta fè nan lari a? Men ou konnen ki kote m t ale, bebe? Wi, m konnen se travay ou t al travay. Ah, e alè sa travay la fini? Men, ban m eksplike w. Yo te rele m, gen yon livrezon yo t ap fè pou travay la. Men se ou menm pou ki te fè sa, pa vre? Non, m t ap tann yo. Travay sa kòmanse ap egzajere, ou konnen sa? Bon, de tout fason, mwen menm m pa t ap rete nan kay sa pou kò m, m te gentan chèche moun pou m mete la. Kisa l ap di la a? Stacy? Wi, madam. Stacy. Wi. M pa konprann. Apa mesye a t sot vin la, ou pran pil tan ou kanpe ap pale avè l deyò a? Se ouvri m t ap ouvri baryè a wi madanm, se pa t anyen non. Ki fè w pran tout tan sa? Franchman, m panse sa yon lòt moun w ap pale. Non, se li menm ki te vini lè m te ouvri baryè a, m te pran yon ti tan. Pa fè m bagay konsa ankò. Yon moun vin kote m, ou pa gen twòp pale anpil. Depi moun nan gentan di w men kijan l rele, se vin rele m. Pa fè m bagay konsa ankò. Men ok madanm. Dakò. Epi yon frekan menm fanm. Ou gen nan raje. Kòman ou te pran moun te met dòmi la? Wi, oh. M ta rete la pou kò m? Ou konnen m pa t ap janm vini retounen ankò. M pa konnen non, kilè. Ranje kò w. Sa k ap pran la? Kote m.